Di m non, bon dat nou renmen, ou pa janm pale lòt pwojè avè m, kòmsi lòt bagay, ou pa janm di m kisa w renmen nan relasyon an, kisa w pa renmen, ou jis toutan se pran randevou vin chita, fè womans, ou pa janm pale anyen enpòtan avè m non. Men cheri, tout bagay yo la, ou konnen yo gen jou yo, n ap swiv paske n ap eseye gade kòman sa ap evolye via sitiyasyon peyi a, anvan menm ke si pou n fè yon biznis, pou n fè l anvan menm ke nou atake èvè pwojè ke nou ta anvi atake a. Paske m pa vle konfonn vitès avèk presipitasyon. N ap poze nou, n ap pran san nou pou nou ka jere tout bagay. An pasan, e dènyèman m t ap eseye di sa, ou pa janm vin lakay la non, men nou mwen n ta pase yon bon ti moman ansanm. Ah cheri, yon mwa, apèn yon mwa nou genyen ou gentan ap mande m pou m vin lakay ou. E m gentan konn sa k dèyè tèt ou cheri, pa fè sa. M pa gen anyen dèyè. Vin lakay mwen, si w pa vle fè yon bagay, m pa ka fòse w fè l. Sa w vle fè a, se li m ap dakò avè w. M pa gen tan. Ah, e pa w a gen tan. Vin lakay mwen, se yon tan w a vin pase avè m. Si m di w ann fè yon bagay, ou di m non, m pa ka fòse w non. Men w ap vini. Apa cheri lè n bezwen wè, apa nou wè. M pa gen tan. Ah cheri, m pa dakò a gen tan, fò w vini, fò w vini nan semèn nan. Cheri, bon m di w non, ann pale bagay ki pi enpòtan paske chak lè m sou bagay enpòtan avè w tou ap pase m. Gade non menn. Kisa l ye? Ou konnen nan lekòl la menn, prèske chak lè m prale, abiman yo toujou kòmsi menm jan. M ap bezwen chanje cheve nan tèt mwen epi tou m ap bezwen lajan pou m achte kèk bagay menn, omwen pou m update. Men cheri fò w konprann mwen tou, nou apèn gen yon mwa cheri w gentan ap mande m kòb pou fè tout bagay sa yo. Sa sa vle di? Men nou fèk gen yon mwa. Aah! Nou fèk gen yon mwa, w ap mande m pou m al lakay ou. Sa vle di, ou bezwen flanbe m pou ale? Men li senp, nou fèk gen yon mwa tou w ap mande kòb pou achte tout bagay sa yo, enben bagay yo pa sou konsa wi. Mawozo! Avèk devan tèt ou ki, a sa! Kote m soti mawozo kreyòl? Mawozo! An! E sa met nan tèt ou la? Chita pran fanm, pran fanm, avè m mete bèl rad sou mwen, mete sandal, mete bèl kilòt nan mouda m, epi ou menm nan mwen menm, ou met nan tèt ou, ou mete nan tèt ou mwen menm, sa vle di chak lè vin fè womans ansanm avè w bò lari a la, lè m fin fè womans avè w konn sa m manje sou la? Mawozo kreyòl. Limena, Limena, ban m di w yon bagay, ou gen lè wè figi m gen yon kwa ladann, m pa sanble a legliz katedral, gade machè. Valpa! Antre vin priye e katedral. Gade yon kaka. Kot limena sa soti? Kote m pran la? Hey! Gade pou wè! La pwochèn fwa mache a bib tande!